Men savon ap lave nan gè tou wi. Wee! Wee! Timoun, silans! Hello, bonjou klas. Jodi a nou pral fè prezantasyon. Bonjou bèl ti madam. Ou menm jenòm. Mwen madam. Wi ou menm menm, kijan ou rele? An, mwen rele Savon. Jenòm, pa betize avè m non. Kijan ou rele mwen di w wi ki non paran w ba ou? Ebyen m reponn ou deja wi madam. Mwen di w konsa, mwen rele Savon e non sa wi moun lakay mwen ban mwen. Enpètinan! E ou menm jenòm, jenòm ki chita bò kote l la, kijan ou rele? Oyè ti madam, depi w wè nou chita menm kote a, ou deja wè ti non nou genyen an sinonim oubyen yo antonim m pa bezwen konnen. Non pa misye se Savon, mwen non pa m se Lave. Gade yon tenten mesye! Lekòl nou vini bann ti bèt lage. Ou gen pou wè paran nou panse lekòl nou vini wi. Ah ou pa bezwen fache pou sa madam, sa ka rive youn rele savon, epi lòt la rele lave tout bon vre, m pa wè pou ki rezon w bezwen fache a. Bann ti delekan, ma wè pou nou pase ane a. E jan de nou menm sa yo wi lè egzamen k ap plede mande poul, apre sa nou pa an dwa pase, bann papa klas. An poursuivons. E ti mesye ki dèyè yo, kijan nou rele? Nou menm madam, mwen m rele e Max, epi li menm li rele André. Vwala! Au moins il y a des enfants bien éduqués ici. Sa se timoun sa yo paran yo voye yo lekòl, paran yo envesti nan yo menm. Men nou menm bann ti bèt lage sa yo mande nou non nou oh wi e savon, mwen rele savon, mwen rele lave. Bann ti bèt lage, nou pa dwa pase ane a. Bon m wè pou nou pase mwen menm. Nan non Jezi nap pase ti madam lougawou. Yo menn, m te fout di w pou pale madanm nan kijan m rele, gad kijan misye soumoun menn. M ta fou on slap la wi. Yo gade kaka misye menn. Batay, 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 Timoun, silans! Yo menn, m tou anvi fout ou on zoklo la tou wi brother. Sa w panse si m ta fè on ti batay la menn? Wee! Batay! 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 Silans wi mwen di! Direktè! Men m wè Max ak André nan gè la wi. Men savon ap lave nan gè tou wi. Wi! Savon ap lave nan gè tou wi madam. Sabrina, Kisa m tande w di la tifi? Mete w deyò nan klas mwen an, fè rapid! O madam, ou egzajere. Bon sa m di a e vre, epi w di m deyò? Kòman sa? O non, ou pa gen rezon. Ou pa gen rezon ditou ditou pou di bagay sa, Sabrina. O o madam, ou di konsa, e Max avèk André nan gè. E ebyen, ou pa wè savon ap lave nan gè tou? Wee! Max ak André nan gè, savon ak lave nan gè tou madam. Tout timoun silans! Silans wi mwen di! O o! E pa silans m di nou? Tonnè boule m! Wè si yon moun fè kwik nan klas lan ankò, m ap fout li deyò. Kwik! Kwik kwik kwik! Kwik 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 kwik! Mwen menm di kwik!